Di a lapolis la. Jodi a l gon gwo pèsonaj nan men l ki rele Arnel Joseph. Fòk yo kontwole swen de sante mesye Arnel Joseph byen. Li pa gen dwa mouri. E nou pap tann nouvèl pou vin di n Arnel mouri nan prizon. Non, nou pap tann sa. Nou wè l te an sante, l bay blag yèswa, li pale ak moun k ap arete l yo. Sa vle di l an sante. Degaje nou pou n met bon medsen sou li pou bay Arnel bon swen ke eta l mande. Fòk nou kontwole vizit ke Arnel ap resevwa. Paske gen moun k ap vin wè l ki ka kontamine l ki tou pot pwazon sou yo. Nou pa gen dwa pèdi vi Arnel Joseph. Li enpòtan. Fòk li vivan. Tout manm komisyon yo di fòk Arnel vivan pou l reponn kesyon lajistis, pa konsekan nou dwe degaje n pou n kenbe l vivan. Ti plas n ap fè pou li a, se pa plas tout moun dwe konnen. Se yon plas spesyal ke l dwe ye. E fòk nou trete l kòm moun pou n mennen l devan lajistis pou l al reponn kesyon ke l dwe reponn.